Well, well, swete ke gen anpil moun ki pral tande videyo sa. E pou sa fèt, n ap mande w pou pran responsabilite pa w la pou pataje videyo sa. Piske m pral eseye pataje opinyon m avèk ou sou kèk bagay m panse ke w ta dwe fè, kèk bagay m panse mwen menm avèk ou kapab fè. So pa neglije pataje videyo sa, piske nou konnen m bay tèt mwen responsabilite pou m eseye travay avèk nou pou wè kijan nou ka kreye yon lòt Ayiti kite pou jenerasyon k ap vini yo. M panse ke fòk nou fè sa. Nou pa gen, pa gon kote nou kab jis kanpe epi nou panse sa pral reyalize. Sa vle di fòk se nou k pou fè l. Sa vle di ke pou nou fè l, m panse ke fò m dyaloge avèk ou, so m ap fè travay pa m nan. Premye bagay ke m bezwen w konnen, mwen vle ke w konnen peyi a pa egziste. Pa gen okenn estrikti òganize ki an plas nan peyi Dayiti ki kab pwouve yon moun ke Ayiti se yon peyi. Jounen jodi a, sa pa egziste. Se sa k ap rive nan moman m ap pale avè w la tou, ou twouve w nan yon peyi etranje kote tout bagay òganize, tout bagay ap byen mache, ou jis ap byen viv, epi ou twouve ke, bon, ou konfòtab sou zafè yo, zafè sa k lakay yo, zafè peyi a, ki vrèman pa gen yon estrikti òganize k ap fè l mache jounen jodi a. So, peyi Dayiti se yon espas ke yon ti gwoup mafya pran an otaj, ke y ap manipile yon mas pèp san vizyon, ke yo menm yo kapab jwi lajan. Sa vle di se yon kote konsa. Sa vle di ke ke w pran nèg la ki swadizan di l ap fè politik, ou pran nèg la swadizan di l ap fè biznis, ebyen majorite moun yo, moun ki ap fonksyone ladann yo, yo just akapare yon espas ki gen yon vid jeneral e ke yo menm yo sèlman egziste pou yo fè lajan. Youn nan bagay ke m ap ede w konprann maten an la, se ke pandan Ayiti pa egziste a, mwen menm avèk ou nou gen yon responsabilite anvè Ayiti a. Paske si w ap gade de peyi tankou Kanada, si m ap pran egzanp sa yo, ou pran peyi tankou Etazini pa egzanp, yon seri de kote ladann, ou ta poze tèt ou kesyon, ou ta mande tèt ou kòman moun yo fè aksepte viv nan espas sa yo, piske ou wè de, ou wè kòmsi gen de peryòd, tankou pa egzanp si n ap gade nèj k ap tonbe nan peyi sa yo, ou ta gen dwa poze tèt ou kesyon, mande w poukisa moun yo pa jis kite kote a, poukisa yo pa al rete yon lòt kote. Men se pa sa nou konstate. Nou konstate ke peyi a fè cho, moun yo envante yon vantilatè pou ba yo van. Peyi a fè frèt, moun yo envante yon aparèy ki pou chofe kay yo, men yo pa kouri kite l. E diferamman ke sa anpil lòt moun ka montre, ka montre nou, piske m wè depi tout egzistans mwen, m toujou wè moun k ap montre mizè ki gen nan lòt peyi, men yo pa janm montre nou ke moun yo, yo fè tout sakrifis, tout efò pou ke yo mete sa yo bezwen nan peyi a, pou yo kapab viv nan peyi a. Manista Philogène, nou salye w nan live la, mèsi. Nou di w bonjou pou ou tou. Pataje videyo sa sou paj pa w, pèmèt ke tout moun kapab gen aksè avèk li. Sa vle di ke diferans ki genyen ant yon pakèt lòt pèp avèk nou Ayiti, se ke nou menm, nou tankou yon zwazo ki p ap plante, men k ap chache manje. M pa, bon, mwen menm, menm zwazo yo, m gen enpresyon yo òganize yo yon jan. Piske m panse yo petèt viv pi byen pase nou, kòm m pa konn ki lang yo pale, m pa konn wè kote yo fè jaden yo tou. Bon, m ka di yo p ap plante. Sa vle di ke nou tankou yon pèp ki p ap plante, men nou jis ap chache manje. Sa vle di nou viv tankou yon zwazo. Sa vle di ke nou pa viv tankou moun. Paske tout lòt pèp batay, yo konstwi sa yo bezwen pou yo viv. Nan peyi pa m nan, nou pa fè sa. W ap wè jounen jodi a la, w ap wè ti nèg la ap manifeste, w ap wè l ap revandike, men l pa gen okenn plan pou l konstwi anyen. Depi nou te nan esklav la, e konsa nou te ye. Nou fè tout 218 an lib la, e konsa nou toujou ye. Nou jis ap revandike, mande pou tout bagay chanje. Mande pou on moun vin chanje tout bagay. Moun sa a ke w ap mande pou vin chanje tout bagay la, li kapab ou menm. Moun sa a w ap mande ki te pou ba w travay la, poukisa l pa ou menm? So, sa vle di ke nou pa janm pran tèt nou kankou administratè ki gen on responsablite pou n administre espas n ap viv. Nou pa janm pran tèt nou kòm de moun responsab ki pou kreye sa k manke nan peyi a. Nou toujou panse se yon lòt moun ki pou vin mete l. Tout sa nou bezwen, nou panse se yon lòt moun ki pou mete l. Pa egzanp, peyi a gen yon pwoblèm administrasyon grav ke kèlkeswa moun k ap travay oubyen ki okipe yon pòs nan kèlkeswa sektè a, li plis pran plezi l, l ap fè revandikasyon. Sa vle di ke li okipe yon pòs pou l bay sèvis e li menm l ap fè revandikasyon, sa vle di l pa bay pèsonn okenn sèvis. Kèlkeswa moun ki abite nan yon katye, menm si gen yon plas piblik bò lakay li, ou p ap janm wè l pran yon inisyativ pou l pwòpte plas piblik la. L ap di w plas piblik la pa pwòpte. Kòmsi tout moun ap di w li pa pwòpte, kòmsi se plas piblik la ki te dwe pwòpte tèt li. Sa vle di ke peyi a, li pa egziste antanke peyi paske pèp la pa egziste antanke pèp. Piske lè m konpare nou ak tout lòt pèp, m pa wè lòt pèp yo viv konsa. So, sa vle di ke jounen jodi a, li enpòtan pou mwen pou m vini avèk deba sa yo, pou m mande w kesyone tèt ou, mande tèt ou, pandan ke w ap fè tout revandikasyon ke w ap fè yo, pandan ke w ap mande tout sa w te dwe jwenn ke w pa jwenn, kisa ou menm ou ofri nan katye bò lakay ou a, kisa w fè kòm travay? Kòm mwen wè ke nou devlope yon sosyete ki plis fokis sou fè lajan, tout moun ap fè lajan e tout lòt moun k ap revandike yo tou, revandikasyon an se paske yo p ap fè lajan, san ke pèsonn pa vle fè de sakrifis pou yo kreye de estrikti de baz pou fè valè peyi a, pou fè peyi a fonksyone. Peyi a, se pi gwo byen ke nou posede. Mwen menm, mwen kwè ke nou gen yon responsabilite pou nou travay, pou nou konstwi peyi a. Se kounye a, jodi a la, mwen pral mande w pou fè yon bagay. Etan done ke nou nan yon sitiyasyon ki vrèman grav, kote ke apre 218 an, n ap mande pou tout bagay vin chanje, pou tout bagay vin yon lòt jan, anyen pa janm chanje. Sa k ta fèt ke nou ta kab rele chanjman, se plis lòt pèp ki rantre nan peyi nou pou pran avantaj sou nou, piske yo wè nou p ap konstwi anyen, nou p ap pwodui anyen, e ke nou pa prè pou n fè ankenn sakrifis pou n pran kontwòl espas n ap viv la. Ebyen, gen yon seri de lòt pèp ki sot lòt kote, ki vin kreye ti antrepriz pou yo ka ba nou ti djòb. Kòm nou toujou panse ke se blan ki dwe ba nou djòb, ebyen, nenpòt ti nèg po wouj ka kite peyi l, antre nan peyi nou, li kreye nenpòt ti biznis, epi nou rasanble pa pil devan biznis li, n ap vin leve ti bwat katon pou li, e n ap fè revandikasyon chak jou pou l bay plis tan nou kote pou nou leve ti bwat katon. So, se konsa nou wè tèt nou. So, mwen menm, mwen pa wè tèt mwen konsa. M eseye fè anpil biznis nan peyi Dayiti. Mwen fè ponp finèb, m te monte yon antrepriz ki te rele Fresh Légumes Delivery, kote ke moun te kab rele nan telefòn, yo kòmande de legim fresh nan kèlkeswa jou ki preferab pou yo nan semèn nan, epi n ap delivre l lakay yo. M kreye tout biznis sa yo, ke pwòp ti nèg parèy mwen kraze yo, paske nou pa kwè nou dwe kreye anyen, nou kwè se a blan pou nou travay. Depi se yon ti nèg nwè parèy nou ki kreye yon biznis, nou plis ap chache kraze l ke nou ede l pou l fè l mache. Sa vle di ke m vin viktim de sa nan peyi Dayiti. Mwen te menm kreye sa yo rele yon asirans de vi nan peyi Dayiti pou peyizan. Se pa yon biznis, se jis yon fason pou m te retounen sou peyizan an ki li menm ap travay di nan mòn nan pou bote manje ban nou nan vil la. Mwen te vle ke lè peyizan yo mouri pou yo pa t vann tè yo pou yo fè antèman. E di ke m ale, m kreye yon estrikti dasirans ke m kapab fè moun yo patisipe, anrejistre ladan l, e ke ba yo, m kwè, yon afè de 50 goud chak mwa, e lè moun yo mouri, nou fè antèman yo. Sa vle di ke, pou m eksplike nou ke menm si moun nan ta fè konbyen tan l ap peye 50 goud, sa vle di ke sa p ap, sa vle di ke nan 1 an, yon moun ap peye 120 dola nan yon asirans. Se jis pou m ba nou yon ide ke se pa t yon aktivite pou nou te fè lajan, se jis pou nou te ede moun yo pou yo pa vann tè yo lè yo mouri, e se a lajan pa m ke mwen konn fè antèman moun yo lè yo mouri. Men, kisa k pase ki fè ke bagay sa yo pa ka kontinye, piske pou m te fè asirans sa a pou peyizan yo, ebyen fò m te gen Figaro Production k ap mache. Figaro Production se biznis mwen, e di ke fò m gen kontra, fò m ap travay, fò m ap fè lajan pou m kab antere peyizan yo a lajan pa m lè yo mouri. E di ke mwen menm sèl Ti Figaro, m pa kapab pote tout peyi a sou do m pou m antere tout peyizan k mouri. E di ke gon faz mwen rive, m oblije lage sa piske m pa jwenn ankenn sipò. Pa gen moun ki menm konprann sa m ap fè a. So, sa vle di ke mwen menm mwen panse nou dwe wè tèt nou yon lòt jan. So maten an la, m pral pataje yon enfòmasyon enpòtan avèk ou e m pral mande w pou rann tèt ou yon sèvis. Li enpòtan pou pataje videyo sa sou tout paj pou pèmèt ke plis moun ka tande l, paske yon bann bagay ke nou pa konprann. E gen moun ki wè n ap revandike, n ap frape lestomak nou, nou di nou bezwen peyi chanje kòmsi anpil moun gen dwa pa konprann, yo panse ke depi moun ki sou pouvwa yo kite pouvwa a, rèv nou an reyalize, nou menm lavi nou ap amelyore, tout bagay nan peyi a pral mache. Mwen menm mwen konnen se manti. Mwen konnen se manti piske nou pa gen okenn rèv pou nou konstwi anyen. Tout rèv nou se manifeste, revandike, mande poukisa nou pa ka jwenn tout sa nou bezwen. Sa vle di ke nou tout espere ke sa nou bezwen an, n ap jwenn li depi prezidan an kite palè a. Menm jan jounen jodi a, Jovenel Moïse kite palè a, ebyen anpil moun panse ke peyi a pral chanje. Pandan ke moun ki asasinen prezidan Jovenel yo, se de mafya ki te toujou la, ki te toujou kontwole tout sa k ap pase nan ekonomi an. Ebyen, prezidan Jovenel vini, li revandike, di sa pa dwe kontinye konsa. Ebyen, yo jis asasinen l. Epi sa rete la. Sa vle di ke pa gen anyen k ap chanje. So, jounen jodi a, mwen menm, mwen pral ede w konprann de twa bagay. Peyi Dayiti gen yon pwoblèm kote ke mafya pran peyi a an otaj depi byen bonè apre n fin pran libète a. Rezon, se ke Jean Jacques Dessalines ki te youn nan motè batay pou libète a, 2 zan apre, yo asasinen l. Lè yo fin asasinen l, pèp esklav la, ki te fèk libere nan esklavaj, ki pa gen ankenn konesans vrèman pou yo te eksplwate sektè komèsyal, sektè endistriyèl nan peyi a, ebyen yo rete ap tann on sovè k ap vini, k ap vin ba yo ti djòb, k ap vin ba yo kote pou yo degaje yo, pou yo fè ti lajan yo, yo pa gen chenn nan pye yo ankò, y ap viv. Se konsa peyi Dayiti vin rete jiskatan ke nou jwenn on seri de blan mannan ki rann yo kont ke se on libète ki pran, se chenn ki pa nan pye nèg ankò, men pa gen anyen serye k ap mache pou peyi a, se ke si nou bezwen on pat pou nou bwose dan nou, si yo pa vin avè l nan on bwat katon pou yo vin vann nou, nou p ap genyen l, nou pa konn kijan pou n fè l e nou pa enterese non plis al aprann konn kijan pou nou devlope endistri. Tout ti nèg ki te esklav vin gen foli chèf, tout ti nèg gen foli prezidan. Direksyon tout nèg ki entèlektyèl ap gade se direksyon palè a. Fòk yo minis, fòk yo direktè jeneral, san ke yo pa janm devlope ankenn antrepriz pou bay pèp la travay. Tout sa k konsène antrepriz ki pou bay pèp travay, se yon blan k pou fè l. Si blan pa fè l, li p ap fèt. So, jounen jodi a, pandan w ap revandike, w ap mande pou tout bagay chanje, mwen vle ke w konprann ke pwoblèm peyi Dayiti pa sèlman yon pwoblèm de moun k ap dirije yo ki pa konprann kijan moun dirije pèp. Se pa sèlman sa k pwoblèm nan. Pwoblèm nan se yon kesyon de endistri ke nou pa janm devlope nan peyi a, ki fè kèlkeswa aktivite k ap fèt pou kreye djòb, si on blan pa vin fè l, li p ap fèt. Piske Ayisyen natif natal la pa konnen ke l gon responsabilite pou l kreye endistri nan peyi a pou l bay pèp la travay. Ou mèt wè nèg la sou fini l pase nan tout kalite lekòl, li gen tout kalite lisans, men tout anbisyon l ak lisans li an, se pou l al pran pouvwa. W ap wè gen de min nan peyi a. Nèg k al nan politik la, piske l pa t janm konnen ke Ayisyen gen responsabilite pou yo eksplwate sa k gen nan anviwònman kote y ap viv la, pou l al chèche konn ki min ki genyen nan peyi a pou yo eksplwate, w ap wè nèg la rive prezidan, l ap moute desann nan Etazini, l ap moute desann nan Kanada, l ap moute desann nan peyi ewopeyen yo, pou l al chache blan pou vin eksplwate resous ki gen nan peyi a. Li pa konnen ke antanke Ayisyen, nou gen responsabilite pou n voye timoun nou yo lekòl pou y al aprann de metye ki gen rapò a devlope dè aparèy, a konstwi dè aparèy ki pou pèmèt ke si pou nou fouye tè a, pou n eksplwate yon bagay ki anba tè a, ebyen se yon konpayi natif natal ayisyen ki pou vin fouye tè a, pou chèche konn kisa k gen anba l, pou n konn si se yon sab ki anba l, si se yon lò k anba l, si se yon metal ki anba l, pou n konn kisa n ap fè avèk li. E di ke Ayisyen k al pran pou politik la, li pa konnen ke se nou menm menm, natif natal la ki dwe devlope antrepriz sa yo, ebyen se toujou yon blan ke l ap tann pou vin fouye tè a, pou vin eksplwate yon bagay, pou ka bay jèn nou yo yon ti djòb, pèp ayisyen. So, jounen jodi a, m ap mande w pou fè yon bagay. Nou twouve n nan yon sitiyasyon nan peyi Dayiti kote ke tout bagay ki rele antrepriz, tout bagay ki kreye djòb, se pou yon blan. Piske nou fin pran libète, nou kanpe n ap tann blan. Si nou bezwen sèl la, nou bezwen fè yon sèl fen, yon bagay ki senp ke w ka pran yon sèl, ou mete l nan yon dlo, ou bouyi dlo a, lè dlo a fin bouyi apre yon sèten tan, w ap wè sèl la vin fen. Pou yon Ayisyen fè yon sèl fen, fò l chache yon pilon, fò l chache yon manch pilon pou l pile sèl la, oubyen l tann yon blan pou vin pran sèl la, pou met sèl la nan dlo a, pou bouyi dlo a, pou ba l sèl fen an, pou l al achte sèl fen an nan boutik blan an. Li pa konnen ke l dwe al aprann konn kijan yo fè sa. Donk sa vle di ke jodi a m ap ede w konprann yon bagay. Nou pase nan etap kote ke nou fin pran libète, nou kanpe n ap gade peyi a, se blan n ap tann pou ban nou ti djòb. Sa lakoz ke sa n ap rele boujwazi nan peyi nou an, tout moun ki genyen rapò a boujwazi nan peyi m Ayiti, genyen yon sinyati yo ki enkoni pa rapò a sinyati ayisyen. Sa vle di ke pa gon moun ki boujwazi nan peyi a aktyèlman la, ke w pa, lè w tande non l, lè w al chache konn ki kote l soti pou w pa jwenn, li gon relasyon sinyati li, li baze nan yon peyi ewopeyen. Sa vle di ke nou pa t janm pran tèt nou kòm endistriyèl, nou pa ka vin boujwa. Sa vle di ke jounen jodi a la, n ap batay pou chanjman, n ap kraze, n ap brize, men youn nan bagay ki p ap janm chanje, se ke ti nèg nwè a p ap janm vin boujwa. Paske moun ki kreye antrepriz, moun ki bay djòb la, se li k ap toujou fè plis lajan, se pitit li k ap toujou boujwa nan peyi a. E di ke sa mwen menm mwen bezwen l chanje. E di ke mwen bezwen ke batay k ap fèt yo pou se pa yon batay nan vid, pou se pa yon batay kòmsi se yon revandikasyon k ap fèt, paske tout moun ki gen kòb te dwe separe kòb yo pou yo te bay chak malere yon bout sak. Anpil nan nou, jounen jodi a la, nou plis fokis sou bwè kleren, mache bwè kleren, danse rara, danse kanaval, epi nou panse tout bagay nan peyi a te dwe fèt yon lòt jan. E di ke nou pa prepare nou pou ke nou rantre nan kesyon endistri, pou ke nou antre nan kesyon mekanik endistriyèl, pou ke moun k ap pral fè politik nan peyi nou konprann sa yo rele mekanik endistriyèl, piske nou pral bezwen devlope de machin ki ka fouye tè nou yo, ki kapab fè wout anba tè, ki ka fè wout anlè. Nou pral bezwen gen de machin ki fèt nan peyi a ki ka fè travay sa. Nou pa konnen nou bezwen sa. E di ke moun nou pral mete sou pouvwa yo, se de moun ki pa gen ankenn kapasite pou yo panse jan m ap pale la. Sa vle di ke yo pa pral fè ankenn efò pou ke yo devlope de pwogram inivèsitè nan peyi a, pou pèmèt ke jèn nou yo gen posibilite pou yo antre nan de lekòl, pou yo jwenn fòmasyon ki kab pèmèt ke yo devlope antrepriz ki ka pwodui de machin, pou ke se pa blan n ap mande vin eksplwate bagay ki gen anba tè nan peyi nou, pou ke se pa blan n ap mande pou vann nou yon traktè, pou nou gen kapasite pou traktè a fèt nan peyi a, e konsa n ap kapab gen yon mouvman endistriyèl ki devlope nan tout peyi a. Sa vle di ke li enpòtan pou mwen pou m di w, pandan ou chita w ap bwè kleren, w ap fè manifestasyon, dayè m wè pifò nan moun k ap fè revandikasyon pou mande chanjman yo, yo toujou gon boutèy kleren, pifò ladan yo gon boutèy kleren nan men yo. Sa vle di ke se de moun, pandan y ap fè revandikasyon, y ap mande pou tout bagay chanje a, men nan liy yo pran, ou wè se de moun, yon moman tout malè ka rive yo. Piske yon nèg pa ka di moun w ap batay, ou nan revolisyon, epi w sou. Lè yon moun sou ou pa ka batay, moun sou pa batay. Sa vle di ke peyi a twouve l nan yon pozisyon kote ke pèp la vin tounen yon pèp dejwe, kote ke se tafyatè k ap fè revolisyon nan peyi a. Sa vle di ke pa gon moun ki ka chita pou reflechi vre. Sa vle di ke lè yon nèg sou ou pa ka reflechi. Moun sou pa reflechi. E moun sou dòmi di. Sa vle di ke mwen menm mwen bezwen wè dèzòm ki gen kapasite pou yo fè yon evalyasyon de peyi a, pou di ki kote erè yo te fèt apre 218 an batay pou libète, pou ke peyi nou an rete eta sa a, pa gen anyen kòm administrasyon k ap mache nan peyi a pou ta di ke se yon peyi k ap fonksyone. Kèlkeswa ministè ke w antre ladann nan, ou jwenn tout bagay an dezòd. Kèlkeswa enstitisyon leta ke w antre ladann nan, ou jwenn tout bagay anndan enstitisyon an an dezòd. Ke se palè nasyonal, ke se ministè edikasyon nasyonal, ke se ministè de la jistis, kèlkeswa sektè w pran nan peyi a, tout bagay an dezòd. E tout moun ap mande chanjman. So chanjman w ap mande a, jodi a mwen vin di w maten an ke se ou menm ki pou pote l. Chanjman ke ou ta renmen wè, peyi ke w ta renmen wè pou pitit ou viv avèk fyète a, jodi a m vin di w se ou menm ki pou kreye l. Pou w kreye peyi sa a, ou pa ka ap bwè tafya tout jounen. Si tout jounen w ap bwè tafya, ou pa gen anpil tan pou w reflechi. Si tout jounen se sou jwèt, se sou danse ou ye, se sou plezi ou ye, ou pa gen tan pou w reflechi. Mwen wè de moun k ap fè vodou nan peyi Dayiti. Kèlkeswa sitiyasyon k pwodui a, gon aktivite vodou, gon aktivite mizik, gon aktivite danse ki p ap mennen peyi a okenn kote. Nou bezwen wè de moun k ap reflechi nan peyi a. Mwen pa kwè gon gwoup moun ki konnen ke peyi a pa gen moun k ap reflechi pou li, menm si w ap fè revandikasyon, ou p ap janm jwenn solisyon ak pwoblèm yo. E di ke maten an la, m panse m fè anpil efò, m pataje de twa mo enpòtan avèk ou, ke m ap mande w pou pataje sou paj pa w pou pèmèt ke plis moun ka konekte. Mwen menm mwen pran responsablite pa m, m ap travay pou ke m kreye yon lòt Ayiti ki te pou jenerasyon k ap vini yo, men m p ap ka reyalize l san patisipasyon pa w, so m ap mande w pran responsablite pa w la. Jan m toujou di nou, non pa m se Figaro Gaston, m ap tounen lè m gen yon lòt chans. Mèsi tout moun.